Kijan nou ye? Bonswa moun Popouri kanal yo. Ebyen men pwen kap fè aktyalite a. Jeff Kanaran li menm li pale. Jeff Kanaran li menm fè konnen li pap tiye inosan, pap mouri pou koupab. Ebyen Sendomeng, anpil ayisyen Sendomeng nan kouri. E Kafou Fèy, map di nou Izolan tal pote konkou l bay pèp Kafou Fèy la. Se pwen sa yo ak lòt nap vin avè yo pou ou nan jounal la aswè a. Nap pran yon ti poz nap tounen fan Popouri kanal yo. Pa bliye abòne pataje. Depi w wè videyo sa yo se pataje yo, abòne epi swiv yo. Swiv nou, pataje, pataje, envite yon lòt zanmi w vin ba nou love la. Ebyen nou tounen zanmi yo. Pou n fè w konnen ke gen anpil moun ki akize pastè Marco kòm kwa ke li pa ta ka pran yon ti gwoup moun avèk baton, manchèt, rach pou al dechouke bandi nan zòn Kanaran. Yo ta fè konnen gen, daprè anpil moun, yo fè konnen ke bandi yo ame jiskodan. E yo ta akize Marco tan ankò, yo fè konnen ke pastè Marco li menm se afè politik li li t ap regle. Ban m fè w tande vwa kèlke moun kòman bandi yo t ap entèwoje, t ap fè entèvyou avèk detwa disip pastè Marco nan zòn Kanaran aprè yo te fin pran moun sa yo ki ta pral ba yo bwa kale a. Kay Marco se paske nan bagay Biden tou, moun a yo pa janm aplike pou mwen, yo pa janm voye imèl ban mwen, se sa k fè m vin nan jèn nan. Men m tande se yon afè mach ki te genyen, men m pa t konnen se te bagay sa yo t ap vin fè. Men mach pou Kanaran. Men mach pou Kanaran, mezanmi. Non, Marco te anonse nouvèl la, li te di li pral met bandi Kanaran deyò. Ann ale cheri, wout ko fini. Ann ale cheri, wout ko fini. Mwen jis vini paske li di ke kòm m konn wè dabitid yo toujou fè mach an tout peyi an, moun pa janm patisipe ladan. Men kòm m wè se mas pasifik, tout moun demen vit, Pa cheri, bon wè moun a Pa cheri, bon wè moun a manchèt, madanm. Non, si gen moun nan manchèt, mwen m pa ka anyen. Pa gen moun nan tè moun a manchèt? Pa gen pwoblèm avè nou. Anben, pa gen pwoblèm avè nou. Kite moun mennen nou. Moun Leyogàn, moun Kafou, moun Gresye. Anben, se poutèt sa m ap di yo fò yo leve kanpe pou y al kouche yon plent nan pakè dcpj pou Mako. Paske Mako, se kontra Mako ki bout. Mako al renouvle pran l kay dyab. Nou menm militan, n ap di pastè Makin e pastè Mako, ou wè nou menm militan, lè pastè Mako ap di fidèl yo 1000 goud, 2000 goud, lè l ap fè resèt li yo, li pa janm voye envitasyon ba nou. Men lè se pou l mare konbinezon a ti Jeff Kanaran, se lè sa l te lanse apèl. Dayè tou, pastè Mako tou pa t lanse yon apèl. Pastè Mako tou pa t ap fè mouvman. Fò, si nou menm Ayisyen nou pa sòt, fò n wè pastè Mako se yon moun ki gen pwen l. Angajman pastè Mako rive, pastè Mako bezwen peye dyab li, li pran ti inosan sa yo, li zonbifye yo, ke l al peye dyab li. Men, n ap mande nou menm pèp ayisyen an, nou menm militan, ke kòm nou wè se paske n ap viv nan yon peyi kote nou pa gen leta, nou gen yon leta k an reta, ki fè ke nou pa ka mande pou lajistis tande pastè Mako, paske sa k ap fèt la, Ariel gen pousantaj pa l ladan l. Sa pastè Mako fè a, Ariel gen avantaj li ladan l, paske se Ariel Henry ki pwograme Mako pou sakrifis la, paske Ariel Henry se yon vòlè, se yon kidnapè, se yon bandi, se yon asasen, kote li gen montèt pouvwa ke li pa vle bay li. Se sa k fè ke li wè dyab li, li kòmanse fèb. Se sa k fè li mare konbinezon a pastè Mako, ke pou pastè Mako al renouvle pren an pou Ariel Henry. Se sa k fè ke lajistis p ap ka tande pastè Mako, paske si se pa t yon fim gouvènman l te ye, e pa t yon pwogramasyon de gouvènman l te ye, pastè Mako ta sipoze depi le menm jou, pastè Mako ta sipoze anba kòd. Men, ou wè ke pastè Mako pa ka arete. Chèf de lapolis la sòti nòt li. Li di ke se paske pèp la te twonpe lapolis. Pèp la twonpe lapolis ki fè pèp la al mouri. Ke e pa manti, pèp la twonpe lapolis vre. Si pèp la pa t twonpe lapolis, nèg ki gen zam nan men yo, nèg ki gen blende nan men yo, pa ka rive Kanaran. Pou pastè Mako vann ti malere malerèz sa yo yon mayo pou 1000 goud, li ba yo yon grenn kiyè, li ba yo yon ti moso tòl, li di yo konsa mayo a blende. Jounen jodi a, kòman w ka konprann pou pastè Mako pran moun sa yo, Li fè achte yon mayo 1000 goud, li di mayo a blende. E, kote pou pastè Mako pran yon ti kiyè a yon ti moso tòl, li mete sou pitit pèp la ki pa menm ka manje, ki pa menm ka jwenn sekirite. Li mennen rès yo al fin bay bandi Kanaran touye yo. Jounen jodi a, n ap mande avèk dcpj, n ap mande avèk Pierre Espérance, Marie Yolène Gilles, tout fanmi rnddh yo pou yo mete tèt ansanm pou y al pote solidarite avèk fanmi moun sa yo pou yo tradi Mako lajistis pou Mako pale si se pa kontra l ki bout l al renouvle kontra l. Lè w ka konprann Mako pran tout milyon moun sa yo li mete deyò avèk wòch, baton, manchèt a la men. Lè w pran yon moun ou mete manchèt nan men l, rach nan men l antanke moun legliz, se lage w mande wi. Moun nan gen manchèt a rach nan men l, se lage w mande. Kòman w ka konprann yon bandi kanpe avèk yon zam nan men l, a yon galil nan men l, bandi a pral asepte pou yon popilasyon ap vin sou li a manchèt, avèk rach? Anben se poutèt sa tou, fò lajistis rele Mako pou konnen si Mako se pa dyab li l al bay manje, paske Mako. Ebyen nou menm Poupouy Kanal nou pa vin fè landjèz. Nou la pou n bay verite, nou fè w tande voice yo, nou fè w tande vwa yo, nou fè w tande video yo, se paske pou w pa di se Poupouy Kanal k ap fè koze. Ebyen yo ta akize Pastè Mako kòm kwa ke se li menm ki mennen moun yo al mouri anndan Kanaran pou l te kapab peye e pwoblèm angajman l. Ebyen bagay yo vrèman konplike nan moman map pale avè nou la pou pastè Mako. E nan peyi aletranje zanmi yo map fè nou konnen ke Sendomeng li menm gen kouri pou ayisyen nan Sendomeng. Kijan sa ye? Ebyen nèg yo menm moun ki gen paspò viza yo desann nan machin yè dimanch lan. Menm si wap pral Ayiti nèg yo desann ou mete w atè nan paspò pou avèk paspò viza poukisa ebyen men kòman bagay la ye e gon i nèg yo bay yon imigrasyon pran yon kout mato ebyen yo ta akize kòm kwa nèg yo pral fè bale wouze nan mouda tout ayisyen ki anndan repiblik la kòman l ye se pandan imigrasyon li menm tal fè konnen ap fè sèvis li ebyen genlè ou konnen lè nèg sa yo rive mèt la yo pa respekte ayisyen nèg yo aji jan yo vle ebyen genlè ayisyen an te gon mato nan menl li fè nèg la li fè polisye a yon kout mato bò kou men misye pat mouri sou le chan yo te gentan kouri lopital a misye pandan misye lopital la misye mouri ebyen daprè jounal yo gen moun kap bay moun manti tou gen moun kap fè bòz ou konnen gen moun nan ki mete twòp chalè nan bagay la poul fè bòz yo ta fè konnen ke pa gen kote nan zòn nan yo pap antre men bagay ki pase kapital toujou rete kapital sil pase Santiago l toujou rete Santiago vrèman vre lè imigrasyon ap fè travay li pa gen kote l pa antre men jan moun yo ap pale sou rezo sosyo a se pa yon bagay konsa l ye ditou ebyen. Bagay yo vrèman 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 tris la pou ayisyen kap viv sendomeng ebyen nan peyi aletranje nan peyi lèzetazini fòk m fè nou konnen e David le komedyen misye li menm li libere David le komedyen lib zanmi yo li lib e libè David le komedyen te vin ranmèsye tout moun ki te pote sipò yo pou li, tout zanmi yo ki te kenbe fèm ki pat janm lage, e misye te pwofite pale. Misye fè konnen tout sa w wè k rive l la la, sa k rive l la pa gen moun li pat ka rive. Vrèman vre lè w rive nan yon peyi ke ou pa rekonèt byen, ou pa konnen byen, ou pa konn koutim peyi a byen, ou menm se swiv mach moun ki te deja nan peyi a dabò anvan ke ou fè tout sa w gen pou fè. Ebyen David le comedien di pou yo padone l, ya eseye konprann li, yap pou nou eseye konprann li nou pa bezwen fè chantaj avèk sa, jwe avèk sa paske sak rive l la te kapab rive tout moun. Pou n fini nap fè w konnen ke Izo li menm nan tal pote soutyen l bay pèp kafou fèy la. Izo nou konnen se youn nan atis ki pa janm ret dèyè, se youn nan nèg ki toujou renmen pèp la, se youn nan nèg ki gate anpil lajan nan pèp la, se youn nan nèg ki toujou renmen bay moun ki nan pwoblèm yo sipò l. Ebyen misye tal pote konkou l ba pèp kafou fèy la nan mach ki te fèt la, kote ke misye tap. bay dlo, bay manje, t ap ede moun yo pataje sa yo te pote bay pèp Kafoufèy la. Ebyen n ale, pa bliye nou se Po Pouri Kanal, abòne, pataje, like, pa neglije pataje l, lage l nan tout gwoup a, pase se pa tout moun nouvèl nou bay yo la ki rive sou yo. E nou fè w tande voice yo, nou fè w tande vwa yo. Nou gen son, nou gen imaj tou, imaj yo nou pap ka lage yo pase imaj yo flagran anpil. Men nou fè w tande kèk vwa, kèk moun ki pale kòman ke pastè Marco li menm se afè lan li te gen pou l al regle avèk pèp la. Ebyen n ale, pa bliye, nou se Po Pouri Kanal, abòne avèk nou, envite yon lòt zanmi w vin swiv nou. N ale, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.